Granmoun sa n ap gade la, li nan yon wout pou kont li. Chak machin ki pase, li voye men ba yo wè si yo ta pran l, men yo pa kanpe. Yon wout kote se machin ki fè l, men li menm li avèk yon sak sou do l. Sak la lou anpil, chak machin ki pase li voye men ba yo. Yo pa kanpe. Men li pa fin nòmal, kòmsi li yon ti jan sal e sak la nan do l, li ap bwate. Mesye sa k ap sot anba depi anba nan machin li an, li gentan wè granmoun nan. Li di, Ey, gade yon granmoun mesye. Bon sa menm ap mache toujou nan lari a. Oh, gade yon vye granmoun mesye k ap yon sak nan do l l ap mache. M pral fawouche granmoun sa. Epi, malgre sa, misye prese, li pral nan yon reyinyon. Ke granmoun nan voye men ba li, li kanpe, li desann vit li. Ey granmoun, kote w prale? Li di, ou fin granmoun, gade mache w, ou nan wout pou kont ou. Epi, li di, m pral anwa nan vil la, èske w ka ban m woulib silvouplè? Epi, misye ap fawouche granmoun nan. Menm kote a, ou panse li t ap ba li l? Non, li kanpe, l ap ri granmoun nan. Granmoun nan di, sak la nan do m nan peze anpil. E m nan wout la depi maten, pyès moun pa vle pran m, silvouplè. Misye di, gade yon granmoun monchè, ebyen moute machin nan non. Li di, ou pa machin nan okipe nan plas dèyè yo, ou pa wè kòmsi bagay la ou kanpe m sou wout mwen, epi w ap vin mande m woulib. Li di, gade yon vye granmoun. Ebyen ou pa wè machin nan okipe, ebyen pran wout la apye, kontinye mache. Ou te kòmanse deja, kontinye mache. Granmoun nan di, tanpri, si w fè sa, Bondye ta va beni w. Menm kote a, l ap pale di avèk granmoun nan toujou. Li ap vrèman pale di ak granmoun nan. Epi li di granmoun nan, pa gen pwoblèm. Gade w, gade sant ou. Hein, ou nan yon lari w ap mache, ou fin granmoun, sak ou nan do w. Li di, men m pral fè bon moun, m ap pote w. Epi li di, gade w wè sa w ap fè? Ou mèt moute machin nan, e atansyon sèlman, pa kraze afè m dèyè a, ou mèt moute. Men se manti wi. Fawouche l ap fawouche granmoun nan, wè jan l ap gad granmoun nan. Epi, ann swiv sa k pral pase avèk anpil atansyon. Menm kote a, epi li tann granmoun nan pral rale pòt la pou moute vrèman, voup li derape. Granmoun nan ankò li pral pran pòt la pou l moute, voup li derape. L ap gad granmoun nan nan retwovizè. Kèl imilyasyon mesye! E l pa konn granmoun nan. Li pa konn granmoun nan oken fason. Granmoun nan kontinye ap pran wout la ap mache, swiv avèk anpil atansyon. Ou menm ki gade l nèt, w ap pran anpil leson. W ap pran anpil leson. Menm kote a granmoun nan toujou ap mache nan wout la, anpil lapli, sak la nan do l, e li pa alèz, l ap bwate. Epi menm kote a, li kontinye ap fè wout li, li pa ezite fè wout la. Gen yon lòt mesye ki vin ap pase ankò nan machin li, kè l kontan, li ap souke kò l, li met mizik li, l ap fè distraksyon l, epi li ap enjoy li sou wout la tou. Swiv avèk anpil atansyon. Epi, ou gen pou jwenn anpil leson ladan l. Misye gentan wè granmoun nan, men li jis ap mache. Li rive tou pre granmoun nan, granmoun nan pa menm gentan kanpe l menm. Li di, Mesye, kote w prale, granmoun, kote w prale? Epi li di, M pral nan vil la. Li di, Jis nan vil la, epi la w ap mache apye toujou, sa w ap fè? Li di, Moute machin nan, moute machin nan, m pote w, ann ale. Misye bap, misye gentan desann machin li, avèk anpil kouraj, li gentan ouvè bak machin nan, epi rapid tou li gentan al pran sak la nan men granmoun nan. Rapid, li voye sak la nan do l. Epi menm kote a, yon lòt mesye vin ap pase, li wè l ki ap pale avèk granmoun sa, misye etone, yon granmoun sal konsa, nan ki relasyon l wè moun ta pral ansanm avè l? Li gentan kouri vin ouvè pòt machin nan bay granmoun nan, epi menm kote a, li retounen l al moute machin li ankò. Epi pou yo kapab kontinye wout la ansanm. Swiv avèk anpil atansyon. Epi granmoun ap remèsye l pou jès ke l fè a, paske li di, se sèl ou menm depi maten ki fè sa pou mwen. Bondye ap beni w pou sa w fè a. Li di, wayz okipe w, nou la pou sa pou n bay sèvis. Li di, tande non. Yo ap pale. Li di granmoun nan, w ap viv pou kont ou? Granmoun nan di, wi, sa fè lontan m ap viv pou kont mwen. Li di, kote fanmi w? Li di, fanmi m nan syèl. Menm kote a, lè l di fanmi m nan syèl la, misye etone, kòman fanmi l nan syèl? Yo kontinye ap mache. Sa machin devan an, se lòt mesye ki t ap ba li woulib la, ki t ap fawouche l la, ki vin an pàn, ki pa gentan rive nan reyinyon an. Li wè, kounye a li vin wè lòt mesye sa ki bay granmoun nan woulib. Lè granmoun nan wè misye ki t ap ba l woulib la la, li di, ou mèt mete m kanpe devan an, m ap desann la. Li di, kijan la pou w desann nan? Li di, w si? Li di, wi, mete m la, m ap desann. Li di, non, e pa t la w te di m prale, nan vil la w prale. Li di, a, m ap desann, m ap retounen, m ap desann. Bon, li pa fè tèt di a granmoun nan, li mete l la. Li di, konbyen pou m peye w? Epi granmoun nan di, li di, non, ou pa bezwen peye m, e nou la pou sa, sa pa koute okenn kòb. E menm kote a, li di, enben, mèsi anpil, Bondye va beni w pou sa w fè a, E kontinye fè konsa, pa gade moun sou aparans. Epi menm kote a, misye desann. Ann swiv, granmoun nan ale. Li kite sak la. Voup! Misye wè granmoun nan kite sak la. Tèt li cho. Li desann machin nan. Li desann machin nan. Epi li kontinye ap rele mesye! Mesye! Li pa wè mesye a. Li sonje ke, kèt mesye. Èske mesye a pran sak la l ap doute kounye a lè l pa wè l? Li rele l li pa wè l. L ap sonje. Epi li tounen. Li al gade nan machin nan, èske l wè sak la? Menm kote a, li leve bouda machin nan. Li wè sak la. Kèt, li di Bondye o! Li di, enben, m al gad sak ladan l. Li di li pa ka gade konsa. Epi li retounen l al nan sak la. Lè l rive, li deouvè sak la. Epi li jwenn yon bwat. Lè l dekouvri yon pil lajan ameriken. Kèt! Anpil lajan! Sòt la fò menm. Misye gentan ap rele mesye a toujou, l ap rele l pou ba l lajan an. Mwen menm, sa m gentan tire nan leson sa a, anpil leson. Pi, menm kote a, nan yon ti tan aprè, misye rive lakay li. Li di, cheri, men sa k pase jodi a. Mwen bay yon granmoun yon woulib, m ap pale a granmoun nan, lè l ale, li bliye sa. E anpil lajan li. Epi madanm nan di, kòman sa cheri? Ou pa wè granmoun nan vre? Li di, non m pa wè granmoun nan. Lè l vire, men sa m jwenn nan malèt la, se yon pil lajan. Cheri di, kèt! Sa anpil lajan wi cheri, kòman sa fè fèt? Ou si ke ou pa t wè moun nan? Li di, non m pa t wè moun nan. Men sèlman granmoun nan di m, e m te mande l pou fanmi l, li di fanmi l nan syèl. Li di, kijan sa? Li di, ou kwè ou pa t wè moun vre cheri? M pa kwè, m pa kwè bagay sa. Yo kontinye ap pale de lajan sa, anpil lajan, tèt fi a fè l mal, paske twòp lajan. Epi menm kote a, fi a ap reflechi. Li di, enben cheri, sa ka rive se pou jan w sèvi a moun, se yon bon moun ou ye. On jis rekonpans de Dye, poze w. Epi menm kote a vre, misye ap panse ke granmoun nan te di l fanmi l nan syèl. Ebyen lajan se te pou yon moun ki pa gade moun sou aparans, yon moun ki ap bay moun sèvis, se te pou yon moun ki afab, yon moun ki gade tout moun menm jan, yon moun ki p ap meprize moun. Se poutèt sa l t ap mache ak lajan, pou l te fè yon moun ki te konprann li konsa benefisye lajan. Anpil leson mesye. Kontinye abòne avèk paj la, pataje l, fè anpil lòt moun wè l. Al sou chanèl YouTube nou Hiram Guitarra.